Hey guys, m ap di nou gran mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl YouTube Nèg Meksik lan, avèk tout e Facebook la. E yon gran mèsi avèk tout moun. E jodi an la, nou twouve nou sou fwontyè Texas la, e nan Acuña, kote ke yo konn tande tout moun ap di anba pon an. E jodi an nou fè yon deplase menm pou nou wè. E nou vin nan bouch li. Si n ap gade anba pon an, sa se la, kote nou raple nou, te gen pil ayisyen jounalis t ap filme yo a, bagay sa te fè anpil pale nan rezo sosyo. Nou raple nou, gade machin ap pase, sa se machin k ap antre Etazini. E lè w nan bò Meksik lan la, w ap wè se yon valè machin, e m kapab di nou se nan yon pak mwen ye, kote moun ap jwe foutbòl. E la, wè, se kote moun k ap jwe foutbòl nou ye la. E konsa, vle di ke yon moun ki ale la, pa egzanp, kote w wè machin blanch lan ye la, se tou prè, m kapab di w yon 30 segond, epi w ap twouve w nan lakou Texas. Sa se depi ke w travèse dlo a, se nan bò Texas sa w ye. E n ap fè yon ti avanse pi pre. Pou n kapab wè pon an pi byen. M pa konnen, m espere nou tande m byen, mezanmi. M t ap eseye fè yon live, men m pa kapab paske kote m ye a, m pa jwenn koneksyon entènèt. M pa t jwenn koneksyon entènèt, sa k fè m pa t fè live la. Sa vle di ke nou gen yon piblik k ap swiv nou, nou oblije te fè deplasman pou nou te ka fè w viv kòman sa ye sou fwontyè a. Nou konnen ke ki te fèmen, men depi le 8 novanm ni ouvri. Sa se pon an. N ap gade nou wè moun sou li. Sa e pon an. Wi, pa bliye, si w pa swiv nèg Meksik lan, ou p ap sa viv sa k ap pase isi an nan fwontyè Texas la. Mezanmi, lòt enfòmasyon ankò, m pa di yon moun pou l vini isi an, paske si l vini isi an, li pa gen papye, li p ap kapab jwenn papye paske Ayisyen ki te la yo, imigrasyon isi an avèk Komal te vini yo ba yo papye, men apre sa, Komal ale, l al fè wout li. Sa vle di ke si yon ekip Ayisyen k ap vin la ankò, yo pa gen papye, yo p ap kapab gen papye paske isi an pa gen Komal, se yon favè yo te fè Ayisyen ki te bò isi yo. Se konsa n ap fè w viv bagay yo depi Acuña sou fwontyè Texas la. Abòne avèk paj sa e chanèl YouTube nou an pou n kapab toujou rete enfòme w paske nou travay pou sa. Sa a se bò Meksik lan. Sa se bò Etazini an.